Sou ki baz pou yon legliz ap fè jèn e l rele l jèn Estè? Pandansetan n ap kritike legliz katolik k ap site non manman Mari. Èske Estè pa yon mò? Èske manman Mari pa yon mò? Laissez les morts ensevelir les morts. Pa gen okenn kote nan Bib la ke ou kapab batize non yon jèn, non yon aktivite legliz, de yon non yon moun ki mouri deja. La ou pral di m, se pa non Estè ke n ap adore. Se menm jan tou, legliz katolik di yo p ap adore manman Mari. E poutan, men yo sèvi avè l kòm yon medyatè pou pale avèk Jezi. Ebyen, se de mèm, si legliz katolik itilize manman Mari pou kapab kominike a Jezi, ou menm ou itilize Estè kòm yon medyatè pou moutre Bondye nan ki sitiyasyon w ye, nan ki konba w ye, ni ou menm ni legliz katolik se de idolatri. Gade kòman Estè, yon fanm ki mouri deja depi lontan, gade tout valè ke nou ba l anndan legliz Bondye a, pandansetan fanm ki vivan kounye a, nou limite yo pa mal konprann nou mal konprann 1 Timote chapitre 2 vèsè 12, nou bloke tout ministè de la femme. Pandansetan yon fanm mouri byen lontan epi pou nou ba l tout glwa sa anndan legliz la. Premye erè ke nou fè, non Estè se yon non dyab. Paske Estè se yon non de Pès ki soti nan lang ebre a ki vle di aste, ki vle di ast nan lang ebre a ki vle di etwal. Sètadi lè w di rèn Estè, ou di rèn detwal. Men vrè non tifi a, li rele Adasa bat Avihayil. Kidonk, a chak fwa w ap pale de Estè, w ap pale de la rèn detwal. Depi m di rèn detwal, nou gentan konn kisa m vle di. Dezyèm erè ke nou fè, liv Estè la pa otantik. Cela veut dire que akeyològ yo chache yo pa jwenn tras li dan listwa. Twazyèm erè ke nou fè, nan liv Estè la, le nom de Dieu n'est jamais cité. Fòk non Bondye site, E fòk nan Nouvo Testaman, Jezi te pale de li pou l te konfime l, oswa quelque part dans le Nouveau Testament, on a mentionné quelques parties de l'histoire. Kidonk li anatèm, li pa biblik pou le nom d'Esther, yon non payen, yon non dyab, ap batize de yon mouvman sakre anndan legliz. Anatèm! Un chrétien n'a besoin aucun autre nom pour s'approcher de Dieu, parce qu'on peut tout par celui qui nous fortifie. Ou pa ka bezwen non yon mò pou w ka apwoche pa bò kote Bondye. Laissez les morts ensevelir les morts. Estè kapab rete kòm yon bon resi, paske li se yon istwa ki ankouraje lè kretyen, men l pa ka fè travay n ap fè l fè la a. Jezi rele Fils de David. Lè l prale, se pa Fils de David li ba nou non. Li ba nou le nom de Jésus. Ansyen pwofèt ki pase nan Bib la kòm referans istorik, men pa gen anyen anndan legliz ki kapab batize pa non sa yo, paske se non moun ki mouri deja, tout sa yo se idolatri. Jiskaprezan, legliz ap bote fidèl al fè jèn sur la montagne, pandan ke Jezi di, lè a rive, lè a deja rive, se pa sou montay la ke nou pral adore Bondye, mais les vrais adorateurs adoreront Dieu en esprit et en vérité. Jiskaprezan, nou fè montay tounen yon idolat. Bon, bagay la gate nèt jodi a. Kidonk legliz, se espre nou fè menm pou nou desann tout valè ki genyen nan Jezi. Paske depi yon gwoupman legliz pran pye montay pou ou, ou desann tout valè lakwa. Ou desann tout valè Jezi. Se yon bagay ki modi pou yon lidè ap di w site non l nan priyè w antanke Bondye entèl. O non de Bondye pastè Samuel la. Al di yo pou mwen rido tanp lan chire! Li chire! Nou pa dwe ankò. Dèt nou peye! Dèt nou peye. On sèl bagay ou gen pou w di pastè Samuel, èske lè Jezi t ap mouri an l te mouri avè l sou kwa a? Ou pa gen non pyès moun pou site, paske jan non l ekri a, non w ekri nan pla men Bondye.